Ebyen, gwo nouvèl ki relatif pa rapò avèk Emmanuel Macron ki li menm la fèmen pòt sou Edgar Leblanc. Ebyen, se yon, nou kab di se yon evantyèl konfli la ki deklanche antre Lafrans, poukwa pa peyi Dayiti, pa rapò avèk dirijan fransè a ki se Emmanuel Macron, pa rapò avèk aktyèl swadizan dirijan peyi Dayiti a, chèf deta a ki se Edgar Leblanc, ki li menm te sipoze rann li nan somè peyi frankofoni yo nan peyi. Did you drive for Amazon Flex? Amazon is accused of underpaying drivers, and that means you. Lafrans, ebyen, le 6 oktòb k ap vini la. Ebyen, imedyatman aprè deklarasyon frakasant Edgar Leblanc te fè sou tribin Nasyonzini, ebyen, sa ki te pral pouse prezidan Emmanuel Macron li menm, li fache, li estomake, ebyen, kote ke li estime, ebyen, Edgar Leblanc pa t sipoze pale konsa, ebyen, nou wè la, soudènman, Emmanuel Macron fèmen pòt sou Edgar Leblanc, kote ke pou mwen nan pale la, Edgar Leblanc pa sipoze rantre nan peyi Lafrans. Se kòmsi m ta di w, an bon langaj, an bon ekspresyon, Emmanuel Macron deklare Edgar Leblanc persona non grata nan peyi Lafrans, li pa sipoze mete pye l. Men nou konnen koz la deja, se pou lajan peyi Lafrans dwe nou, fòs sòm dajan ke yo te bay an 1825 pou, an palan de dèt de endepandans lan, ke nou tout moun konnen deja, se yon sòm yo te bay de manyè enjis. Ke n ap mande a tou pri pou yo remèt peyi Dayiti lajan sa a. Men pou moman n ap pale la, dosye sa a li fè twal de fon, anpil lang koule si le plan nasyonal e entènasyonal, plizyè medya entènasyonal y ap pale de sa, epi gen prezidan afriken, plizyè dirijan peyi afriken ap pale de sa, ebyen Edgar Leblanc ki te fè vibre tribin Nasyonzini, ebyen kounye la, kote ke peyi Dayiti nou kapab di nou nan yon istorik yon nouvèl fwa fas a peyi Lafrans pou yo remèt nou lajan nou. Edgar Leblanc, èske n ap soti ganyan? Èske peyi Dayiti ap soti ganyan? Èske Fransè ap resi ba nou kòb nou? Èske gen yon kabinè davoka jan Guy Philippe mande la k ap angaje de manyè jiridik pou yo remèt nou lajan nou? Ebyen, nou kwè ke si Edgar Leblanc yo refize l, li pa ka ale nan peyi Lafrans, de se sèten, bagay la li pa piti, donk nou kwè Jimmy, bagay sa li pral gen pou l debouche sou yon evantyèl altèkasyon, yon kriz diplomatik ant Ayiti avèk Lafrans, men nou menm bò kote pa nou, nou abitye fè l deja e fòk nou obteni lajan nou, e m kwè ke Salomon, dosye sa a, ke n ap pale de sa pou kounya a, Edgar Leblanc li menm pa ka al nan peyi Lafrans, e daprè, eben, desizyon Emmanuel Macron li menm li pran. E Leonel, gon bagay tou, pa bliye diskou Emmanuel jodi a, diskou Edgar Leblanc te fè a, se tout peyi an Afrik. Lòske nou konnen anpil peyi an Afrik, se Lafrans dwe yo, yo menm tou yo gen dèt endepandans, Lafrans te kase men yo, ebyen lè sa kounye a w ap reve konsyans ansanm de peyi an Afrik sa yo. Ebyen la ankò, li toumante Emmanuel Macron. Men kouman m t ap di tou Leonel pa rapò avèk sa, mwen ta renmen esplike nou jodi a la, sa k ap pase la e fò nou pran avantaj nou. Avantaj la, se ki sa l ye? Nou mande kòb la, nou fòk nou moute komisyon pou n al diskite avèk Lafrans, si l pa vle, nou ap mete bagay la kote n dwe mete l la. Men pa bliye, genyen Lèzetazini avèk Lafrans, pafwa lè gen ti sitiyasyon boule sa yo, pafwa yo konn itilize Ayiti nan jan de pwogram sa yo. Nou sonje resaman la, te gon konfli la ant Ayiti, ant Etazini avèk Lafrans, e ou wè premye bagay yo fè, se kòb dèt endepandans lan. E la ankò, nou menm tou, pandan ke e pa gen moun di, men nou menm di yon moun, pou rive, fò ke ou aksepte, enben, e pa manipile non, fò ke ou aksepte e fè konsesyon. E si w pa fè konsesyon, pafwa ou pa ka rive pou kont ou. E an depi de tout sa, menm lè apa nou kapab di 1803, nou te fè l, se vre, men la, jodi a la, pa rapò avèk jan mond lan ye la, si w ap fè yon batay, ou oblije gen alye avèk ou. E lè alye, pandan alye a ap pwomote w nan yon bagay k ap nan enterè w, ou menm fò w kapab negosye. Fò w kapab gen de moun ki kapab negosye. Pandan n ap mande Lafrans kòb la, pandan ke li menm avèk Lèzetazini, li pa gen yon ti bouch louvri ant yo menm, nou menm n ap tou pwofite kenbe sa la, jan ke nou toujou di la, n ap mande jistis 1 pou prezidan Jovenel Moïse, 2 fò nou mande reparasyon kòb e dèt endepandans lan, fòk li rive jwenn Ayiti. Mentnan, fò nou trè pridan nan sans sa. Mentnan, Lafrans, nou konnen la, ki toumante pa kesyon pandan tout semèn nan la, kòb dèt endepandans Ayiti a, se li k ap pale atravè mond lan, se li tout kote ou pase atravè mond lan, y ap pale, y ap kesyone, e sou sa. E nou sonje, kisa ki te rive Jean Aristide an 2004, an 2004, pa rapò avèk kòb dèt endepandans lan, nou pral wè Lafrans ki te kanpe an kwa, ki pa t vle ale nan gè Irak, Etazini, ki te kanpe an kwa kont Lèzetazini, men nou pral wè kòman pral pale de dèt endepandans lan, ki pral oblije fè alyans avèk Lèzetazini la, pou wè kòman yo kapab jete Jean Bertrand Aristide. Èske jodi a la ankò yon fwa, Lafrans, nou pa konnen ki konsesyon ke l pral fè, oubyen èske n ap kite opòtinite a ale, E se swa nou dakò, nou fè yon lòt koperasyon, vrè koperasyon avèk Lèzetazini pou nou wè kòman nou kapab rekipere kòb sa, oubyen tou Jimmy, on a parlé de komisyon, men komisyon an, li dwe se yon bagay komisyon ki gen rapò avèk dòt peyi pou nou wè kòman nou kapab jwenn lajan sa. Kounye a, se yon gwo batay ke nou ye. E pa panse ke diskou Leblanc Jimmy se yon diskou ke li fin fè, epi aprè yo pral gade Ayisyen konsa konsa. Non, paske la ou foure dwèt ou nan je yon grann pwisans antanke ti peyi, men kòman. Welcome, welcome, Amazon business owners and soon to be Amazon business owners. It's Tim with All Go Online Retail. I want Konnen yo gen yon anba vant Lèzetazini la, y ap koupe w je, men a nenpòt moman ou fè la ou kite limit ou, men y ap tape w. Ebyen se sa k pral fè Leblanc la, ou wè Leblanc k ap kite Etazini pou l al Lafrans, yo di l gade, gade monchè, ret lakay, ret lakay granmoun ou, pa pèmèt ou vin lakay mwen la, mwen m p ap pran sa nan men w, paske ou pa respekte granmoun, ou pa respekte moun. Men nan, men la ankò, se yon gwo pa, se yon gwo pa e Leblanc fè bò kote pa l, e mwen kapab di sa, e la nou menm Ayisyen, fòk nou sipòte pati sa, fòk nou wè kòman n a kanpe dèyè sa, paske li mèt pa Leblanc, li mèt pa nenpòt moun nan, fòk kòb sa rive jwenn peyi Dayiti. La nou menm nan ladyaspora ayisyèn, nou menm ki ann Ayiti, òganizasyon yo, olye n ap goumen pou pòs, goumen pou ekip bann bagay radòt, ann wè kòman n a kontinye mande pou gon komisyon, enben la ankò pou al mande lajan sa. Menm lè se nan 2 zan, nan 3 zan, nan 4 an, nan 5 an, nan 10 an, menm jan Bèljik dedomaje peyi Kongo, gen ansanm de peyi la ki ann Ewòp Jimmy, yo kòmanse, e le Pòtigal osi, ki kòmanse wè kòman y ap dedomaje ansanm de peyi ke yo te kolonize. Jodi a, ankò yon fwa, mwen panse ke la, Lafrans, enben, li nan gwo wòl la, se pa sèlman e lòt peyi ann Afrik yo, e la nou fè Lafrans sonje kòb sa, Jimmy, pandan ke nou menm nou kontinye, nou menm n ap soufri, la kòb sa kapab byen itil nou, men nou bezwen yon vrè gouvènman, yon vrè prezidan eli pou kapab benefisye lajan sa, pou kontinye fè devlopman anndan peyi a, pou fè wout ak lòt bagay ankò k ap ede peyi a avanse e Leonel e Souleymane. Voilà, mesdames, messieurs, bon, c'est sûr, certain, e m panse se klè. Jodi a la.